Bonjou tout moun. Salye prezidan de la Repiblik la, premye minis, e tout lòt moun ki nan Leta, k ap fè tout bagay yo mache. Mwen trè kontan e menm jan gen yon lòt moun ki sot di la, mwen kontan envitasyon, paske se pa anpil fwa yo envite m pou m pale konsa. Ou konnen ke dèfwa yo pa vle tande dèfwa sa w ap di. E m kontan pou envitasyon ke nou fè m la. E sa ki enpòtan. Kòm yo retire yon minit sou mwen ankò, m pa pral rete twòp. Sèl bagay m ap di nou, èske nou vin la pou yon bagay konjonktirèl oubyen nou vin la pou yon bagay estriktirèl? Yon kesyon m poze tout moun la. Èske nou vin la pou nou rezoud yon bagay pou yon ti tan? Èske nou vin la pou nou chanje Leta a konplètman, chanje peyi a konplètman? Èske nou vin la pou nou sipòte Pòtoprens e oubyen la République de Port-au-Prince lan? Èske nou vin la pou desantralize peyi a tout bon? Èske nou vin la pou nou pale epi nou mete ti ego nou devan ankò pou nou pa janm ka rankontre, pou nou fè youn, pou nou kapab fè Ayiti a ale pou pi devan? M pa kwè nou vin la pou sa. Si nou vin la, e premye minis lan, plizyè fwa, li rele nou, m te lan pwovens, li di ke fò m la. Madanm mwen pa la kounye a, men m t ap swiv madanm mwen ki t ap travay lan sa yo rele eta jenero sektoryèl la, m te wè travay la, tou sa. M twouve ke nan moman nou rive la kounye a, se pa moman ke nou pral senpleman sipòte Leta sa a depi 1806 nou genyen l. Leta ki dabò li kale mizè, koripsyon, nou pa konprann, pèsonn moun pa konprann sa ke l ye. Ewa, ewa! Kijan ke pou nou fè fini yon pak si ke tout sektè yo pa di pwoblèm yo genyen, sektè sante, sektè, tout sektè yo, pou ke nou tout ann Ayiti, menm lan dyaspora, pou n konnen ke sektè sa gen pwoblèm, sektè sa gen pwoblèm, men solisyon, solisyon, tout solisyon pral fèt avan, lon Leta kote ke nou santi ke nou konekte ladan l. Paske moun nan pwovens yo, se sa k fè ke ou wè yo gen peyi andeyò, peyi anndan, moun anwo, moun anba. Nou gon bann de tirayman konsa ke nou sipòte anndan sistèm nou an, ke nou kontinye anndan sistèm nou an. Se poutèt sa ke ou wè menm pawòl Boukman nan, ou wè, Boukman pa di w jete blan ni koulè po, se pa sa. Men l di w voye jete pòtre Bondye blan, imaj la. Imaj la kote ke nou menm anndan peyi nou ki kreye de prejije, ki kreye de gran pwoblèm anndan peyi a, ki k ap kontinye toujou. Si nou fè fowòm nan, n ap kontinye menm bagay yo, se pa sa. Nou gon pati nan pèp la ki p ap la avèk nou. N ap gen etidyan yo, n ap gen peyizan yo, n ap gen rès moun ki p ap la avèk nou. Paske sa ki pou fèt la, se yon revolisyon pou l ye. Se yon chanjman total. Nou bezwen yon bagay nèf. Yon revolisyon avèk kè, yon revolisyon avèk nanm, yon revolisyon sèvitè. Paske fò nou sòti sèlman politisyen pou nou vini sèvitè peyi a. Ayibobo! M pral fini, paske m pa gen tan, wè. Men sèl bagay pou m di w, anpil moun ap gade sa ke n ap fè a la. Anpil jèn. Menm la yè m te Jakmèl avèk yon lòt gwoup mizisyen, nou tout chita n ap pale ansanm. Se trè enpòtan travay ke nou gen pou fè la. Men pa fè sèlman travay konjonktirèl. Pa fè travay sèlman ke nou pral byen avèk lòt oubyen, jan yon moun sot di la, n ap fè machandaj politik, tou sa. Nou bezwen moun serye nan chak pòs yo. Nou bezwen moun serye ki pou, atravè yo menm, pou popilasyon an, m ta ka di w, santi ke gon bagay ke l jwenn. Sèl bagay, lajan peyi a, se ekstrèmeman enpòtan pou l al jwenn moun nan pwovens yo. Li sispann pou l kwense nan Pòtoprens. Li pa dwe ap kwense nan Pòtoprens. Li dwe al jwenn moun yo. Donk, mezanmi, ann fè yon lòt sistèm ansanm. Ayibobo.